E Mikwo Verite, bon, m gen nan men m la yon pakèt papye tenbre. M chache papye tenbre nan men m la wi, pèp la. M ban nou papye tenbre, papye tenbre. E tout sa se papye tenbre, papye tenbre. Hein, papye tenbre. Tout sa se papye tenbre la ki rive jwenn Mikwo Verite. Y ap mande la, oh, sa k pase? E kwè nan dat ki te, se te 13 septanm 2024, Vladimir Désir. Wi, wi. Nou te gen resevwa isi a, Maître Caleb Jean Baptiste. E Mèt Caleb Jean Baptiste, an sa kalite davoka oubyen kòmantatè ki toujou kòmante aktyalite e pataje dè enfòmasyon, ki fè dè deklarasyon isi a nan Mikwo Verite. E nan deklarasyon sa yo, te gen de non ki te site. Wi. E gen anpil non ki te site. E Mèt Caleb t ap dekri pou nou asosyasyon de malfetè. Wi. Bon, li menm li t ale pi lwen, lasosyasyon gang. Daprè sa l di. Kote se de nèg k ap vòlè tè, k ap vòlè kay, dyaspora sitou, nan Taba, pou n te ka di nan plenn nan. Men se sou baz sa a nou resevwa papye sa a. Tout dabò se le cabinet Guzman, se Mornay et Association. 77 boulevard 15 octobre, Fleuriot. Ki yo menm some Maître Caleb Jean Baptiste pou sè deklarasyon ke li menm li te fè nan Mikwo Verite, se te le vendredi 13 septembre 2024. Somasyon sa a, pou deklarasyon sa yo, ke le concerné Osnel Michel estime ke dwa leze la gen manti k ap fè sou li, e li deside fò l pran kontrepye de sa. E tousuit apre tou, nou resevwa yon lòt notifikasyon, yon lòt somasyon de Maître Caleb Jean Baptiste, cabinet Caleb Jean Baptiste et Associés, Law Firm, rue La Sorbonne, Delmas 83, Haïti. E Mèt Caleb Jean Baptiste ki pa pran tan, ki reponn ke li mentni, li kanpe dèyè tout deklarasyon ke li te fè nan Mikwo Verite yo. Mentnan, kòm se la deklarasyon an te fèt, se la pawòl la pale, e tout moun yo gen dwa pou yo eksprime yo e defann enterè pa yo. Nou gen avèk nou la Mèt Jean Fito, du barreau de Mirebalais, se avoka mesye Osnel Michel, di Nènèl, se de Nènèl Mèt Caleb t ap pale, ki li menm mande n dwa de repons pa rapò a deklarasyon sa yo ki te fèt nan Mikwo Verite. Enben, nou kontan rejwenn ou, chè mèt. Bonjou, kòman nou ye? Bonjou, Vladimir, kòman nou ye la? Delfort? N ap kenbe? N ap kenbe tou piti. Bon, epi nou salye tout moun k ap tande nou, nasyonal e entènasyonal. Jodi a nou ka vin nan mikwo sa pou n demanti Mèt Caleb e pou n moutre tout popilasyon kote ke pa Mèt Caleb, pou mwen menm misye pa avoka. Li pa avoka? Non. Sa k fè w di sa? Dabò. Ou pa konsidere Mèt Caleb kòm avoka? Non, m pa konsidere l kòm yon avoka. Yon avoka, ou gen dwa pou fonde sosyete a sou dè aspè de dwa e jiridik. E si n ap pran aspè la revolisyon fransèz, si n al pi lwen, nou wè ke nan anndan revolisyon fransèz, yo te pran avoka yo pou te refòme sosyete a. Se yon mesye, bon, se yon mesye ki mache di tout bagay sou anndan repiblik la sou. Pou ou menm se yon mesye, se pa avoka. Se yon mesye. Ou pa rele Mèt Caleb avoka. Ou pa konsidere l pou ou menm kòm avoka. Non. Paske lè w se avoka, tout sa w ap fè, ou sipoze fè l an fonksyon de lalwa. Ok. Se lalwa k bay avoka. Si pa gen lwa, pa ka gen sosyete. Kòman w fè pou kanpe pou di ke Osnel Michel se yon gang? Sou ki baz legal Caleb di, bon, Ti Caleb di, Ti Caleb di Osel Michel se yon gang. Sou ki baz legal? Dabò, pou m ta di Osel Michel se yon gang, sou le plan jiridik, dabò fò ta gen yon jijman pou sòti ke nan 18 jiridiksyon peyi a, ki di ke efektivman Osel Michel se yon gang. Ki jijman pou sòti? Apati de la, tribinal kondane Michel Nenel, di Nenel, la m ka di l se yon gang, li se yon vòlè. Anplis, menm lè ta gen yon plent depoze nan yon komisarya kèlkonk oubyen pakè, men la responsabilite penal li pèsonèl. Si Telfort depoze yon plent pou Nenel, se Telfort l gade, li pa gade Caleb. Caleb di li se avoka tout dyaspora yo. Ak ki manda, ki enterè Caleb genyen? Dabò an dwa, fò gen kalite e enterè. Kot kalite Caleb? Antanke kisa l ap defann dyaspora yo? Men jis avan, kiyès ki Osnel Michel? Kiyès li ye menm? Bon, Osnel Michel, se yon ansyen kandida Kwadèboukè e li se yon kandida. Caleb gen plis bagay politik ansanm avèk Osnel Michel. Osnel kandida ankò. Ou di gen plis bagay politik. Wi, Caleb, m ap di w, Caleb se yon fye fye mantè. Caleb se zanmi Osnel Michel. Li te avoka Osnel Michel. Ah bon? Li te avoka Osnel Michel. Oh, sa w di m la? Wi. Yo te Yè, avan yè swa. Mèt Caleb konnen mesye a trè byen. Donk yo gen relasyon amikal. Mesye, m pral di nou, m pral fè, m pral kraze studio a. Nou konnen ke Caleb avan yè swa, nou gentan fè konsta sa. Li ap ekri Osnel Michel vè 11 è di swa, kote l di l ke li pral ba l Vitelhomme misyon sou Osnel Michel. Kiyès ki di sa? Caleb. Ki ekri Osnel Michel. Wi, bon, non, m konsta nan machin nan ba, lè m fini, bon, m ka ba w gade. Lè w di, Mèt Caleb di li pral bay Vitelhomme misyon pou fè kisa? Bon, m pa konn ki misyon l ap ba li. Paske Caleb te avoka Vitelhomme. Tout moun, li pa yon sekrè pou la repiblik. Lè yon avoka ekri yon ak, non ladan l, ou okouran, wi. Tout avoka an Ayiti rekonèt ke depi non non ak ou se moun nan se kliyan w. Caleb di l pa rekonèt Vitelhomme. Kòman non Caleb t ap fè nan ak la? Poutèt kisa se pa yon lòt avoka yo pran? Depi la nou wè ke Caleb pa di l ap defann pèp. Caleb ap defann enterè pèsonèl li. Ann tounen la, ki konfli ki gen ant Caleb e mèt Osnel Michel? Pa mèt Osnel Michel. Non, e mesye Osnel Michel. Di Nenel. Bon, Caleb se yon moun k ap fè moun chante. Se chantaj? Wi, li gen dwa vin la demen maten li ka di Telfort, mwen konnen w te fè yon bagay, si w pa ban m kòb, m pral pran radyo pou ou. Paske, kisa Caleb fè? Se pran radyo, pran kòb lan men moun, pou l di l ap fè pwosedi pou ou, li pral tribinal, l ap fè egzekisyon. Mèt Caleb vle pale tou? L ap fè egzekisyon. Ok, talè mèt. Se bon, Caleb. Non, mèt avanse. Ok, l ap fè egzekisyon. Olye l fè sa, yon avoka ki bò w dwe ye? Se nan tribinal, wi. Caleb li menm, ti Caleb, li pran stasyon yo, yon seri de medya, kòm tribinal, pou l akapare de byen moun. Se sa l fè. Di akapare byen moun, kòman? Oh, Caleb. Gwe Caleb, lè l ap di gen gang, moun gen gang. Tout moun konn sa Caleb ap fè nan Dèlma. A yon ekip nèg. Sa l ap fè nan Dèlma? Ale klè men. Ou nan mikwo verite a nou ti jan. Ale dwat nou klè. Menm, menm mesye, menm Caleb. Gen bagay l ap fè Dèlma tou. Ki bagay? Ke li di dyaspora ba l manda. Sa l di. Mwen menm met Caleb an defi pwouve kote ke dyaspora ba l manda pou l defann. Dosye l gen la. Kote w di gen bagay l ap fè nan Dèlma? De ki bagay w ap pale? Talè, m ap ri, ah, talè. Dosye sa, ou wè ke li te, li jwenn yon òdonans grasyez. Dwayèn nan ba li. Men Caleb redwi dwayèn nan erè. Ok? N ap gade l. Li endwi li, ok. Dabò, kisa lalwa di? Nan apozisyon sele. Lè w apoze sele a, si ka espas la gen moun k ap viv anndan l, ou pa ka met sele ladan l. Se sa nèg, yon seri de avoka mechan, Caleb ap fè pratik sa anpil. Kote ke gen yon seri de kay, li sispèk moun yo pa ladan l, vrè pwopriyetè a gen dwa pou yon seri de rezon ki pa Ayiti. Li pran òdonans, apati de òdonans la pou l ta poze sele, li pran li fè yon egzekisyon avè l. Li tou met moun nan deyò. Tankou sa. Alò, sa di w ap di la mèt Caleb nan vòlè kay tou? Se sa w vle di la? Bon, n ap ale. Jan m, non, èske se sa w vle di? Wè jan m l ap fè de bagay nan Dèlma, l ap mete moun deyò, li Wi, tankou òdonans sa. Li pran kay yo, se sa w di la? Wi, tankou òdonans sa. A bon? Òdonans sa. Ou wè anndan òdonans lan, Li mete rekeran yo, se sitwayen ameriken. E Jean Pierre Philippe, Louis Pierre, tout moun sa yo. Paspò ameriken, se te 9 chif. Apati de 2021, li vin alfanimerik, kote ke yo vin 8 chif. Nenpòt moun ka rele nan kounya la, nan mikwo sa la, pou l di ke èske paspò ameriken yo, se pa 8 chif. Tandiske, mesye Caleb, mesye Caleb, Mesye Caleb. La melanje, Mèt Caleb di l ap swiv atantivman mèt la, paske li menm fò l reyaji tou. Wi, Mesye Caleb. N ap pran Mèt Caleb talè. Mesye Caleb li menm sa l fè? Apati de 2021, se 8 chif. 8 chif. Nan nimewo ou nan paspò ou la. Nimewo paspò, alfanimerik. Fò l gon lèt devan l. Sa mesye Caleb fè l menm, menm depi w ap fè mal, l ap toujou tounen kont ou. Erezman tou, li pa an afè avoka yon. Mwen m se avoka. Li pran, li mete prè de 12 chif nan premye la. Nan dezyèm nan, li mete 10 chif. Men sa pa paspò ameriken. Yon paspò ameriken. E si w al fè rechèch sou Google, w ap wè ke apati de 2021, tout paspò ameriken vin alfanimerik, epi yo vini 8 chif. Kote Caleb jwenn tout chif sa yo menm, nan paspò ameriken sa? Si sa ap fè. Sa se yon lòt dosye. Toujou menm dosye a. Toujou menm dosye avèk Osnel Michel la? Wi. Ok. Men, Taba. Sa l fè, l ale, yon gwoup moun, bon, m pa ka di polisye yo ye, bon, m te wè yo gen zam nan men yo, m pa konnen. Caleb pou kò li. L ale yon gwoup moun. Yon gwoup moun ki gen zam nan men yo, m pa konnen. Alò, yo pa ta pa gen abiman polisye, pa te pa polisye ou pa? Bon, jou sa m pa t la. M pa t la, daprè sa yo enfòme m. Ok. L ale avèk jij la pou l al fè yon egzekisyon. Yon sele pa vle di egzekisyon. Yon sele se yon bann kote ke tribinal de pè la ale, li di ke moun pa antre la, ann atandan ke yon desizyon jistis sòti. E lalwa di ke ki sou kisa w ka poze sele. Mwen ka poze sele, se lè ke gon litij familyal, lè youn nan moun yo mouri, sa li menm li vini, sele sa l poze a se yon mòd de revandikasyon. Men, si w ap fè yon mòd de revandikasyon, lalwa di kijan pou w fè pwosedi a. Se pa mikwo radyo pou w pran, se pa sitting pou w pran, se pa plent ou di w pral depoze dcpj, se tribinal sivil oubyen tribinal de pè pou w pran pou w fè pwosedi. Mesye Caleb li menm, se pa sa l fè. Se pran radyo pou l di Nènèl se gang, e tandiske Caleb ap fè Nènèl menas. Caleb, kote l ap di w ke. Mèt Caleb fè Nènèl la, wi, alò, Osnel Michel menas. Menas. Kote ke nou. Ou di Osnel Michel se yon ansyen kandida e l kandida. E l kandida. Li kandida la? Wi. Pou Kwadèboukè? Pou Kwadèboukè. Bon, pa gen Kwadèboukè nan moman an tou. Non. Pa konnen. Non, Kwadèboukè, menm lè se teritwa pèdi. Kwadèboukè se yon teritwa pèdi, wi. Sa vle di se yon kandida teritwa pèdi, wi. De tout fason, nou fè pati Ayiti. Wi, bagay la difisil la, pa konn si y ap ka fè eleksyon. Men, jis avan, kisa ki, de mesye sa yo te, yo te zanmi, a tèl pwen ke. Wi, mèt la sot di yo gen relasyon amikal. Yo gen relasyon amikal, men kisa ki mete diskòd sa nan mitan yo? Bon, diskòd sa, se apati de dosye sa, Caleb envante de tout fòm. Apati de non moun sa yo, Caleb fè dosye Thomassin avè l, menm non moun yo. Li fè dosye Dèlma avè l. Kounye a menm non moun sa yo, yo tonbe Taba. Menm non moun sa yo. Osnel Michel li menm, li se yon sitwayen avize. Yo di, li kreye yon pawòl. Caleb te avoka Gwo Fanfan, wi, 2020, 2021. Ki Gwo Fanfan? Casales Blanco. E m mete Caleb an defi pou l reponn la. Ah bon? Pou l di m pa avoka. Èske se vle ou vle di nou ant mesye sa yo, Caleb Jean Baptiste, Caleb te avoka Blanco, Osnel Michel, Casales Blanco, ou vle di gon deal ki mal fèt ant yo ki mete divizyon sa a? Se pa deal, paske m pa ka di sa m pa konnen. Ok. Paske mwen m se avoka, m pa menm jan avè l. Ou vle mèt Caleb reponn defi a? Bon m bay Caleb defi pou l di ke kote dyaspora bay manda. Paske si w di mèt Caleb te gon, te gon, te avoka. Li te avoka Gwo Fanfan. Gon relasyon. Si te avoka Osnel Michel gon relasyon. Men jodi a sa brize. Gon bagay ki pase. Gon bagay ki pase. Mèt Caleb Jean Baptiste kòman nou ye? Telfort. Alo? N avèk ou, n avèk ou, kòman nou ye? Mwen salye w Telfort, mwen salye w Vladimir. Fon ti bese volim radyo la. Telfort m kontan anpil, m kontan anpil anpil. Ou konn poukisa m kontan? Gang yo kòmanse parèt tèt yo. Telfort m pral mete. Men jis avan. Gang yo kòmanse parèt tèt yo. Jis avan Mèt Caleb, jis avan Mèt Caleb, jis avan. Yo aprann nou ke, jis avan, yo aprann nou ke ou te avoka Casales Blanco, yo aprann nou ke ou te avoka Mèt Osner Michel. Ban nou detay sou sa. Mèt Caleb ki la. Lòm clean. Lòm clean? Ki bò? M pral fè w, m pral mete ti avoka sa toutouni. Ti avoka? Caleb, ban nou yon desizyon jistis ou gen lanmen w ke ou te plede kontradiktwaman nan tribinal. Ou te mèt la ti avoka? Tande, Telfort mwen misye pa avoka. Non, non, ou se avoka. Ban nou desizyon jistis ki nonmen w. Ke non w ladan Caleb. Premyèman, ban m kòmanse sou misye. M sou. Mwen pa konnen raketè sa a, ni an pent, ni an penti. Ou pa ka rele mèt la raketè, mèt. Dayè, kiyès ki konnen m se t on Dejean Fito. Raketè sa a pral fè yon bagay lotrejou e m ap fè arete l. Ou konn sa l fè? Ou konnen gen Anthony Monley ke m ap defann, ki nan, e pa m ap defann non, ke m ap denonse, ke m ap denonse. E tout sa w fè pou vou. Nan bagay zangi. Denonse moun. Vous suivez Micro Vérité. Nou tout, m ap pale de bagay ki gen nan zangi k ap mal mache. Les Anthony Monley, les frères Monley. Ti vòlè raketè avoka sa a, E pa fòt ou, se nivo, gade, Caleb, ou konn sa fò di ti vòlè avoka sa, se pa fòt ou, se nivo konpreyansyon w, se nivo konpreyansyon w, wè, tande non stasyon radyo ye, non, se nivo konpreyansyon w. Fò ti tann mèt Caleb, alò fò n pa pale an menm tan. Non, se nivo konpreyansyon w, bon, ti vòlè avoka, se ke se nivo konpreyansyon w. Fò tann mèt Caleb, fò tann, fò tann. Non, nivo konpreyansyon moun, li tou detèmine kiyès li ye. Ou wè sa m di w la? Mwen menm. Alò menm ou te ou pa t konsidere kòm avoka tou. E paske de kote bagay la ti jan melanje la wi. Non. Misye pa avoka. Mwen di w ke. Men sa m di, m ap. Mwen di w ke. Gen de deklarasyon moun fè. Ann kite mèt L ap pale. Gen de demach. Fò w konn syantifik. Fò w ka diferansye w. Mèt Caleb, mèt Caleb, ann avanse, ann avanse. Ti vòlè. N ap ba w plis. Non. Fòk mèt Caleb ka fini. Ale, kite l ale. Pou ka, pou ka, pou ka fin pale ou menm. Telfort, gen bagay m pral di pou peyi a la, si dcpj pa aji. Bon li pap janm aji ankò. Oh! Ebyen n ale mèt la. Ale. M pral moutre nèg yo se mwen k Caleb m depanse kòb mwen de kote mwen menm. Nan enfòmasyon pou m chèche enfòmasyon nan ede moun. Ok. Talè pa tande. Si ak raketè sa a, m pa konnen ni an pent ni an penti, ki nan gang tou. Oh! Se li k ap. Ou di mèt la nan gang tou? Misye nan gang! E sa w ka di sèlman? E sa sèlman ou tou ka toujou di? Mwen pa t konnen vòlè, m pa t konnen raketè sa ni an pent ni an penti. Mwen wè yon ak vin jwenn mwen, yon jou, yon mèt rele mèt Fanfan, li di m mèt, mwen aprann ke gon moun ki eli domisil nan kabinè w. Mwen di kiyès li ye? Li di m Anthony Monley, yon avoka ki rele Jean Fito, youn ki rele Ceide, eksetera. Rele byen mèt Branche Mireille. Mwen di mwen rekonèt mèt Branche Mireille, men Jean Fito sa a, Mwen pa konnen l ni an pent ni an penti, e mwen pa konn si misye se avoka non plis. E mwen di lòt konfrè Mèt Fanfan, silvouplè deplase yon jij de pè, paske Anthony Monley sa a, se yon nèg mwen menm pèsonèlman, mwen denonse, pou bay zangi eksetera, li pa t ap janm ka eli domisil nan kabinè m. Genyen majistra Liberique nan Dèlma ki deplase avèk avoka a, yo vin nan kabinè m, mwen bay yon deklarasyon, mwen di m pa rekonèt vòlè sa a! E m pral pouswiv ou vòlè pou di m kijan w te fè, men itilize kabinè m, ke m pa konnen w, pou di w eli domisil, èske m nan vòlè avè w? Kòman ka, gon bagay m pa konprann. Ok. Mèt Galè fon kanpe, gon bagay manti, bagay la anti an melanje la, manti an flou. Kòman mèt la te, mèt la te nan kabinè w? Ki lè l te itilize kabinè w la? Ban bon, pou listwa laverite. Silvouplè. Dosye a, tande, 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 Ti Caleb, Ti Caleb, tande, m pa, ou pa oblije konnen m, tande, ou pa oblije konnen m. Mèt Caleb, ban m yon segonn. Tande, ou pa oblije konnen m. Mèt Caleb, fon ti respè tou piti pou mwen. Ou pa gen respè pou moun. Konkli sou sa w ap di a. Tande, tande. Paske si n ap pale ansanm li pa bon pou mwen. Non, m pale w, Telfort. Ou wè son moun. Mèt Caleb, yon ti respire tou piti. Ou wè son moun ki pa konn sa l ap pale. Son moun ki pa gen respè pou tèt li. Èske w te nan kabinè Mèt Caleb? Mwen pa t janm nan kabinè Caleb, ni yon jou. Ou pa t janm travay asosye w avèk Mèt Caleb ditou? Men sa k pase. Mèt Caleb, fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann. Ou poko tande, fon ti tann, tou piti. Mèt Seyid Benito. Mèt Mireille Branche d'Or. Oh, Mèt Caleb, tande. Tande, ah, tande, tande, ou pa konn sa w ap pale a. Mèt Caleb, fon ti tande nou, fon ti tann tou piti. Fò gen metòd. Bon presizyon n bezwen la nan men Mèt Fito li menm. Fon ti tann tou piti, souple. Fò gen metòd. Ann ale, èske w te, ou pa t janm eli. Nou pa t janm asosye ansanm. Non. Men sa m ap di w. Mèt Benito Séide rele Mèt Caleb Jean Baptiste. Li di Mèt Caleb Jean Baptiste ke li gon dosye, l ap eli domisil nan kabinè l. E Mèt Caleb Jean Baptiste di ok pa gen pwoblèm. Ou te dakò, ou te dakò. Bon, bon, mesye, m ap montre nou prèv kote ke, tande, ou, ah, tande. Ou gen prèv ke, wi. Ah, ou fè, ou fè mwen defo kont. Tande yon avoka, tande yon avoka, ou fè defo, tribinal ko ouvè? E y ap arete nou. Y ap arete nou. Ah, dakò. Ou ka arete moun ou menm. M ap montre. Mande misye, èske l te gen dwa pou l eli domisil nan kabinè m? Mwen rele jij de pè vin konstate. Majistra libere m. Gade pou nou, gade sa m te di. Vòlè. Poko janm asosye a vòlè. W ap wont, w ap wont. Poko janm aksepte vòlè, avoka vòlè. Avoka yo, Vlad, avoka. Lil. Eli domisil nan kabinè m. An absans mwen, san m pa konnen. Benito Seïda vòlè sa. Li l pou li. Li l pou li. Talè Mèt Caleb. Mèt Caleb. Se konvèsasyon an, konvèsasyon an. Li pou li. Mèt Caleb, Mèt Caleb. Seïd di, daprè sa m gen devan zye m la. La ou gon tèks mesaj ke w ap li la. Egzakteman. Sou WhatsApp. Li di, m gen yon dosye sivil pou Pòtoprens, m te vle eli domisil lakay ou. Pati yo ki a goch la, pati ki a goch la di m se Mèt Caleb ki reponn, m wè moun nan ekri ok. Mèt Caleb reponn ok. Ok. Ki non advèsè a pou m wè si se pa kliyan m? Apre sa, san pwoblèm. Kounye a Seïd di se byen, se byen Nòmil. Moun nan rele se byen Nòmil, fanm ne Benicia Joseph. Kounye a, pati ki pou wè ke yo di ki pou Mèt Caleb la, li reponn, ki non, non, di menm bagay la, li rele se byen Nòmil, li di ok, san pwoblèm. Kounye a, Seïd di pa gen pwoblèm frè pa m, voye adrès la pou mwen. Alò se te Seïd, se pa, se pa, se pa mèt la. E pa mwen menm. Ou menm ou pa t nan bagay sa ditou, mèt Caleb. Non, men mwen menm nan menm kabinè Caleb Jean Baptiste associé. Wi. An, m ap tande w, mèt Caleb. M ap tande w, mèt Caleb. Ou pa wont, ou pa santi w piti, mikwòb. Ou pa wè se yon mikwòb ou ye. Non kabinè, yon dosye ki rele Anthony Monley. Èske w wè non sa la? Nèg Se dosye se byen, se dosye se byen an. Plis Monley. Non, ou pa konn sa w ap di a. M demaske w kounye a pou m moutre ke se mantò w ye. Mantò w ye. Ou pa degre, ou pa degre konpreyansyon. Mèt Caleb, Mèt Caleb, Jean Baptiste. Syantifik. Ann vin ak teyori. Pa vin di vòlè. Vin ak teyori. Ann tande Mèt Caleb. Demach syantifik. Mèsi, mèsi. Mèt Caleb, èske w ap tande m? Mèt Caleb, Mèt Caleb. Èske ou mentni tout deklarasyon ke w te fè la nan Mikwo Verite le vandredi 13 septanm 2024? Mwen di l genyen Osnel Michel di Nenel se pi gwo gang ki genyen nan vòlè tè aprè Casalès Blanco di Gwo Fanfan. E m mete kèlkeswa moun an defi pou yo di ke Mèt Jean Baptiste janm avoka gang sa yo. Tout moun gen avoka yo ban m yon papye, ban m yon kote non m nan yon ak ke Mèt Caleb Jean Baptiste se avoka youn nan nou. Mèt Caleb, Mèt Caleb, Mèt Caleb, Mèt Caleb, èske èske ou ka konfime pou nou ke ou te avoka e Casales Blanco e ou te avoka mèt e ou te avoka e mesye Osnel Michel? Èske ou ka konfime sa pou nou? Men Mèt Caleb Jean Baptiste, mwen pa t janm avoka Osnel Michel. Si m te avoka Osnel Michel fòk ta gen yon papye, yon ak pou l ta pwouve kote mwen menm non m te ladan l. E pou Casales Blanco? Bon, m pral di E pou Casales Blanco? Verite a. Telfort ban m ba w verite. Ann ale. Men paske fò n kite mèt la vini tou wi. Èske w konn kiyès ki avoka Osnel Michel avèk Justin Michel? Kiyès? Kiyès sa? Ki sitwayen? Mèt Bien-Aimé Yvenson. Ou konn kiyès ki mèt Bien-Aimé Yvenson? Kiyès li ye? Se youn nan avoka. Se li m te di ki mete non m nan dosye Vitelòm nan. E pa vre. E pa vre. Èske nou konprann? M ap di lòt bagay toujou. Èske w konnen Osnel Michel te voye Vitelòm al tire pou li sou yon tèren li t ap bat pou l vòlè kote CEP a te ye a? Bò anbasad amerikèn? Osnel Michel wi. Wi. E si nou kontinye pale m ap fout m ap denonse nou paske vòlè nou ye kòm mwen nan enfòmasyon Osnel Michel. Li te rele Vitelòm a ekip li te fè al tire pou li. E ou konn yo konn yo gen nèg zangi avèk yo k ap ba yo kòb pou yo vòlè byen dyaspora. Ban m di w. Ou konn enjen ban m ba w dosye sa a ki kwoke nan gòj ou a ki dosye l ye. Se yon jounalis ke m p ap fè pèsonalite. Petèt ki gendwa nan menm radyo avè w. Moun nan rele l ap kriye nan ti jaden. Kote ke li se yon prèt. Al mande tout moun. Tout moun nèt nan Taba. Èske kote kote ke gen òfelina nan ti jaden an? Kote te konn pran timoun gratis pou y ap leve yo, pou y ap ede yo. Prèt la, se li ki responsab pawas sa a. Ebyen, nèg yo wè prèt la vwayaje l al Kanada. Nèg yo di yo, se yo arete prèt la, prèt la nan prizon. Menm Osnel Michel la ki genyen Jean Fito kòm avoka gang ladan l e Mèt Seyid ou konnen w se avoka yo tou e si w kontinye Mèt Seyid depi w pale m ap avili w. Ah bon? Ou konnen sa m di a m klè. M fè rezèv pou ou toujou. Ok. Kounye a la, lè kounye a la, moun nan li kontakte l ap kriye nan radyo a, yo refere l avè m, enjenyè wi Jean Philippe. Mwen pa, li, mwen di w, li t ap, li t ap kriye nan emisyon ki nan radyo w ye a. Epi, lè kounye a la, mwen di enjenyè, monpè, li di mè tout timoun Taba, se la nan òfelina a mwen te leve yo. Ale nan ti jaden, tout moun ti jaden, Yo di, mezanmi, men vòlè yo, men gang nan rive la vin pran tè prèt la. Mwen ba yon avoka trete dosye a. Yo menase avoka a. Yo rale zam sou avoka a. Gen moun k ap koute nou jodi a pou de rezon. Ki avoka? Ebyen kounye a la. Mèt la mande w ki avoka wi. Ki avoka? Mèt Frenel Charles. Mèt Frenel Charles. Bon, Mèt Frenel Charles nan kabinè w. Bon, Mèt Frenel kabinè w. Ki èske pase li plede yon refere pou ou? Li plede yon refere pou ou, mèt. Pa fè sa. Ou wè gad jan w ap bay manti. Mèt Frenel Charles plede yon refere pou ou. Gad jan w ap bay manti. Monchè, Ti Kalèb, Ti Kalèb, ou mantè twòp, tande Ti Kalèb. Ti Kalèb, ou mantè twòp. Ou mantè twòp. Ou mantè. E mwen k ap pale, Ti Kalèb. Ban m ki desizyon ke w pran pou mwen? Ou avoka, ou avoka mikwo. Ou avoka mikwo ou ye. Mèt Kalèb, fò tou konkli pou nou. Gade, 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 gade. Gade ekspresyon w ap bay pandan se tan tout moun ap tande w. Non, Ti Kalèb, non, Ti Kalèb. Non, Ti Kalèb, pa fè sa, Ti Kalèb. Non, Ti Kalèb, pa fè sa. Non, pa menm bawo. Ti Kalèb, pa fè sa. Mèt Kalèb pa nan bawo Mibalè. Nan bawo Aken Mèt Kalèb ye. Se de bawo diferan. De bawo diferan. Alo, tèl fwa pa. Wè, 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 Mèt Kalèb. Alò, m ap pèmèt ou tou konkli pou nou. Bon, m poze w kesyon sa. Lefètke ou klè, ou mentni tout deklarasyon ke w te fè la vandredi ki te 13 septanm 2024 la, ou kenbe yo, ou rete dèyè yo. E swit la, kisa l pral ye bò kote pa w, paske ou menm tou ou some mesye yo? Telfò, Telfò, bay Fò di de mo non, avan m mentni an. M ap mentni an. Non, fò ta tou konkli pou nou. Ou pa ou k te envite a, paske se mèt la ki gen priyorite a. Telfò tande. Èske w konn espas sa a, yo te mete yon mesye ki rele Jonal Milias nan espas la? Jonal rele m, Jonal pran avoka l, li pran li rele jij de pè, yo remèt mwen posesyon. Ou konn sa? Nan moman mwen posesyon, Jonal pran jij de pè, Jonal rele jij de pè, li pran avoka l, li di l pa nan vòlè a nèg yo! Jonal remèt mwen posesyon. Gen yon mesye ki rele Samuel Chavannes, Yo te vann yon lòt espas. Samuel di mesye yo, m pa t janm vin sou espas sa a paske m te konnen li pa t bon. Samuel, wi, mwen pran posesyon. Sa w di la? N a ba mèt, n a ba mèt Caleb yon lòt lè paske Mèt Caleb, mèt Caleb, se pa ou ki envite espesyal la. Men sa ki enpòtan ke mèt Caleb, se ke ou kanpe dèyè tout deklarasyon. Saint Michel? Telfort, èske w konnen dosye a o nivo kabinè denstriksyon? Dosye a kite kabinè denstriksyon? Èske w konnen menm avoka gang sa a, sou asosyasyon davoka, youn pa vle met non yo ladan l, se sèl ti vòlè, ti raketè sa yo mete yo an. E anpil nan yo kou lòt yo se vòlè, pafwa yo kontri. Bon, Caleb, ou byen ban maladi w la? E maladi maladi pa w la ou byen ba w? Mèsi Mèt Caleb, mèsi, m panse n ap, w a gen plis tan, w a gen tan elabore plis sou sa. Mèsi. Mwen mentni Ou mentni. deklarasyon an. Wi, ok, sa fini. E m ale pi fò pou m di ke Jean Fito raketè, ou nan gang nan kòm avoka k ap pwoteje l. E pou m ale pou m di Mèt Seyid, atansyon, mwen ba w chans, gen bagay m pa di jodi a. Ou mèt di l. Men si w pèsiste, Di l. si w pèsiste, Mèt Seyid, si w pèsiste, Di l. Mèt Caleb, Mèt Caleb, n ap gentan, n ap gentan repale. Mèsi Mèt Caleb, mèsi. Sa m di yo, e si di m, m ap envite pèp la demen pou plis bagay. Envite pèp la. Nan yon gwo konferans pou laprès k ap bay nan kabinè m. Ok, w ap bay plis detay. Dèma 83 ri Lasòbòn nimewo 9, pou m al demantle gang nan pak an pak, e pou m di avèk enjenyè. Fò demantle tèt ou tou wi. Pou m di avèk prèt la, jodi a nou an posesyon pati nan espas la. Paske gen Jonal Milias ki remèt mwen posesyon devan jij. Trè byen. Mèt Caleb, Mèt Caleb ou di sa yo deja. Trè byen. Ok. Mèsi bokou. Mèsi Mèt Caleb. Mèsi. Genyen pou m di. Genyen Chavannes. Mèt Caleb, fò konkli. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap gentan pale plis avèk ou. Yo genyen, yo santi yo leze. Mèt Caleb pa gen dwa gen posesyon an pou enjenyè. Ok Mèt Caleb, ok, mèsi anpil, mèsi anpil Mèt Caleb. E yo te vòlè kay. Mèsi chè mèt, mèsi. Teleco, mwen pran l nan men yo e mwen mèt Kawoube Antoine. M ap kontinye trake nou. Pa gen pwoblèm. E m ap kontinye trake nou mesye. Ok Mèt Caleb, mèsi, mèsi Mèt Caleb, mèsi, mèsi. Yon pwochèn fwa, yon pwochèn fwa. Yon pwochèn fwa Mèt Caleb. Mèsi chè mèt, mèsi. Ok bon. Mesye, Mèt Caleb. Tande, men, bon, m santi gon konfli enterè nan dosye sa. Sa k pase menm? Alò mwen se de, mwen se moun ki konnen. Gen moun ki konnen. M santi se yon bagay ki pase la. Mesye, m pa di nou bagay byen. Ki gaye bagay la. Tout avoka konn, mande Caleb si l pa konnen m. Sa fè m pitye. Sa fè m pitye. Lontan lè m te piti sa fè m te renmen dwa, lè w ap tande yon seri de Févry ap pale, Mèt Goug, rete memwa, Pierre Marie Michel, ansyen pwofesè m, ou wè se gen yon demach entèlektyèl. Lè w ap tande Caleb, Ti Caleb, sa fè m pitye. Non men m bezwen konnen ki pwoblèm ki gen antre nou ki fè sa vin repete la. Paske gon deklik, gon bagay ki mennen sa. Sa fè m pitye, sa fè m pitye. Pou m tande Ti Caleb jan l ap pale, l ap trete yon konfrè, e bon, m pa konfrè li, Ti Caleb, pou w ap trete yon moun nan estasyon radyo, yon seri de ekspresyon vilgè, trè vilgè, pou w di le swadizan avoka. Men sa fè pitye. Lòt moun, tankou agrega tankou Caleb, Pou m sa, sa fè m mal. Fè m mal anpil yon fefe mantè konsa. Caleb di ke, ti Caleb di ke li pa konnen nou. Ok. Wi, Vladimir, wè m moutre w mesaj kote ke nou chanje mesaj avè li. Nan ki nivo Osner Michel deside rive a dosye sa? Paske Mèt Caleb di li kenbe, li kenbe. Non, nou menm non, nan ki nivo nou deside rive avè l? La responsabilité pénale impersonnelle. La nou fè somasyon. Non, nou fè somasyon, epi n ap site misye dirèkteman koreksyonèl pou mo l yo. Caleb panse li pral kache dèyè bawo a. E nou wè gon bann presedan. Si l panse l pral kache dèyè bawo a, se byen kontwole, mal kalkile. Paske fò Ti Caleb respekte moun nan peyi a. Tout moun se gang pou li ye pou li. Sèl li menm ki pa gang. E gen de bagay m fè rezèv pou Ti Caleb. M pa mete yo o gran piblik. E Ti Caleb konnen m ka mete l toutouni. Paske ou pa ka di w avoka pou l di ke Vladimir, wè l di l pa konnen m. E si w pa wè mesaj sou telefòn mwen, m fè w li l. Non, m sot li. Chè mèt, ou konn Mèt Seyid? Wi. Bon, Mèt Seyid vle pale tou, wi. Bay Mèt Seyid pale. Ti Caleb, 1 minit, 2 minit sèlman, wi, paske ala chavire. Mèt Caleb deja. Mèt Seyid, Mèt Seyid, kòman nou ye? Non, men Ti Caleb pa anyen. Bonjou, bonjou Telfort, bonjou Vladimir. E Mèt Seyid, m salye w, wi. Mwen te vle plase yon mo. Swit avèk kesyon sa a, alò se pou m reponn Mèt Caleb ki di ke li pa konnen dosye ke Mèt Fanfan te prezante devan l lan. E fò m di nou ke Mèt Caleb, mwen avèk Mèt Caleb, nou konn abitye trete deja. E laissez-moi confirmer pour vous, Mèt Caleb an 2020, 2021, mwen menm avè l nou te konstitye ansanm pou le sieur Osnel Michel nan kad on dosye anfas Bon, se moun ki konnen byen. Bosan. E si Mikwo Verite te gentan la kòm emisyon, li ta pral nan achiv, li t ap jwenn tout pozisyon Caleb te konn pran lè l te konn pale de Bosan. Pa egzanp, si w al nan Maten Deba, si w al nan emisyon Romanes la, w ap wè se dè emisyon ke Mèt Caleb te konn. Dosye ke nou t ap trete alepòk anfas anfas Bosan alepòk. Bon. Donk se pou m di w ke m pa konprann jodi a kòman Mèt Caleb di li pa t janm avoka Osnel Michel. E ou pral remake ankò, e sa gen prè de on semèn depi ke Mèt Caleb te rele m pou l te di m ke l te kwaze avèk Osnel Michel nan Kingdom Hotel. Bon. E lè m te, lè Osnel Michel vin rele m avan yè, pou l ap di m ke Caleb te ba l randevou nan otèl, e Caleb genlè te vle koze avè l alò ke li menm li pa konn nan gason, se fi ke l pran. Bon sa se bagay yo menm k ap trete. Ki zen sa a? Kiyès ki fè bagay sa a? Ki koze sa n ap tande la? E mwen menm mwen disponib, n ap di m kilè, ki jou Caleb ap nan radyo, l ap bay randevou, mwen menm m ap an dirèk pou Caleb. Alo, alo, alo. Dosye sa Caleb ladann nan. Se yon dosye ke mwen menm, Caleb te enfòme m de dosye a, m te konn dosye a. Mwen menm mwen te pwomèt Caleb pou m te ba l tout soutyen. Tout jan Caleb t ap pale dènyèman an, se mwen menm ki bay Caleb pi fò enfòmasyon ke wè l t ap pataje ak nou menm nan radyo a. Paske se te un ami. Donk mwen menm avè l, m te di l monchè men sa n a fè kòm kòlèg avoka. Paske si m gen yon kòlèg avoka. Donk ou menm, ou menm, ou klè maten an, donk la ou pare pou tout afwontman avèk Mèt Caleb, paske gen de bagay ou di se pa verite, e ou konn verite yo. Alo, alo? Tout verite ki gen. Mwen konn tout verite ki genyen nan kad dosye a. Ok. E kliyan sa yo Mèt Caleb kreye a, se de moun ki envante, w ap wè tanzantan l pale w de enjenyè Wis. Donk, li pale w de. Bon, malerezman, chè mèt, koneksyon an difisil. Se sou WhatsApp la, bon, li konplike, li konplike. Ann fini, ann fini, mèt Jean Fito. La, lè a chavire sou nou. Efektivman, Telfort. An konklizyon. Gen yon bagay pèsonèl, mwen menm m te di ke m p ap di l nan medya. Mèt Caleb, dezole, vrèman, m pa kwè n ap gentan pale avèk ou. Lè a chavire sou nou, mèt Caleb. Ok, Ti Caleb, li bagay serye l ap di. E voye l ap voye monte, sitting. Avoka konn nan fè sitting. Caleb, Ti Caleb, m ap di w yon bagay. Se oubyen w chwazi avoka oubyen w chwazi militan Channmas. Youn ou lòt. Avoka se nan biwo l li chita, li gen yon bibliyotèk, l ap li, li gen teyori, li ka avanse yon seri de teyori. Men lè se militan w ye, se kawotchou nan men w, bidon gaz ou pou voye wòch sou moun. Ou konprann? Ant de a, fè yon chwa. Afè sitting nan, m konn avoka se mwen, m wè tout sa m ap pale, m gen yon demach syantifik. Men la, nou deside, nou prale nan faz sitasyon, jan w di talè a la. Paske w ap, se radyo w ap kraze pou popilasyon ap tande w. Wi, ou prale nan faz sitasyon, jan w di talè a la. Wi. E dezyèmman tou, nou pral nan faz sitasyon, kote n ap site misye koreksyonèl pou n moutre ke fò l pa di moun nenpòt bagay. Wè l di m te gang. E la, m mande Caleb, kisa m te vòlè yon fwa? A ki, nan ki gang mwen ye? Ou wè l di m se gang. Ti Caleb, di m nan ki sa m ye. Ou pral di m ke li rekonèt mwen kòm avoka? Li di l pa t janm rekonèt mwen. M moutre w tout mesaj nou echanje avè l. Li menm li ki voye adrès kabinè l. Ou wè sa w, ou wè sa misye ye kounye a la. Ou wè sa l ye. Caleb, Ti Caleb, li gon fas kache. Nou menm anpil avoka k ap trete avè l konnen l. E w ap wè Mèt Amenel Remy te ansanm avè l. Ou pa wè yo divize rapid. Misye pa moun. Li ka tout bagay sof moun li pa ye. Li pa yon moun ki gon demach syantifik. Ou pral vin la, kisa l ap di? Gade, si n ap pale, n ap fè yon deba. Kite se Mèt Renan e Févry ki te la. Ou t ap wè se menm bagay la? Non! Ou t ap wè yon deba anime. Ou pa wè kisa l ap di? Se menm jan nenpòt moun wi. Nan machin li ye wi. Menm pa ka desann nan labou, eskize m, sa m di a la. Jan Caleb bezwen desann mwen, m p ap desann la avè l. Paske m gon demach m ap fè. Dezyèmman, nou menm, mwen m se avoka, bon, mesye a se yon militan li ye, m ap fè tout sa lalwa di. Gon pwosedi, m ap respekte pwosedi a. Kòm. La se tribinal. Se tribinal. M pa nan afè mikwo, pwosedi yo. Pwosedi yo. E si ke mwen pa genyen nan tribinal sivil, m ap fè rekou, m pral an apèl. Si m pa genyen an apèl, m pral, m ap fè kasasyon. Men Ti Caleb pa konn sa. Ti Caleb se yon bagay militan li ye, li panse se channmas li ye, pou l di entèl se vòlè. Se sa sèlman n di. Detwi moun. Se yon nèg k ap detwi. Se yon gang, se yon gang vèbal li ye. Ti Caleb se yon gang vèbal. Donk ou kòrèk la, nou menm, nou fè tout demach yo e n ap kontinye. N ap fè tout demach yo nèt. Kabinè Guzman. Alò, Guzman Money, se sa? Wi. Asosye, n ap kontinye pou n atake Mèt Caleb an jistis. Wi. Difamasyon. Wi. Mèsi, mèsi. Bon, lè a rive sou nou, n ap fini. Mèt Caleb, nou vrèman p ap ka pale avèk ou. Se pou demen n ap ba ou randevou. Demen n ap ka pale avèk ou. Vrèman, nou dezole.